ta renmen konnen èske m p ap viv tou mwen menm. Menm jan moun yo ka woule machin nan, m pa ka woule tou. Menm jan moun yo gen biznis nan, m pa ka gen yon biznis tou. Sa vle di mizè a e mwen menm li wè menm pou l takinen. Mizè a l wè se mwen menm menm pou l giyonnen. Men m ap delivre kanmenm. Kounya la m kite mennaj mwen lakay mwen. Ou poko konn a ki sa w ap antre e ou pa vle pèdi fanm nan. Ou pa vle pèdi l, fò w antre a yon bagay kanmenm. Hein? Kounya la, ou tande lè w pa ka ba l manje, l ap kite w. L ap kite w, men lavi an pa ofri w anyen. Lavi an pa ba w okenn opòtinite. Kòmsi m p ap viv, kòmsi m pa sou tè a. Tout sa m fè kont mwen. Ou mande travay ou pa jwenn. Ou mande moun jete fatra, ou pran bon 10 goud, y ap fè w pase mizè. Men, ki mòd de vi sa? Sa m te vin fè la a? Sa m te vin fè sou tè sa a? Ki, m pa wè wòl mwen non, m pa wè plas mwen. Kòmsi sou match lavi an, m pa gen plas mwen menm sou ban non. M pa gen plas mwen. Poukisa m la, m pa konnen. Men kanmenm, m panse Bondye Granmèt la gon misyon pou mwen, e sa k fè m la toujou. M ap pran pasyans ak kouraj, on jou m ap jwenn detèminasyon m kanmenm. Bondye Granmèt la, Bondye Granmèt la, li gen pou retire m nan sa m ye a. E lè sa a, mechan yo p ap kontan non. Mechan yo p ap kontan, men Bondye ap fè l, l ap fè l nèt. Kèt mesye! Gad on grangou. Grangou an pa senp. Ban m wè si m a jwenn fi a lakay la. Oh! M ap rele l ankò. Non. Oh oh! Ben gen plezi bò lari sa, e mwen k pa t konnen. Oh oh! Lè m wè moun yo ap mande a. Gen bagay nan bagay la, m pa menm mande nèg la l met 2 dola. M pral fè kòb. M pral fè bras. Ay, la m fou nèt. Oh, bèl demwazèl m baloche. Salut. Please, man, sa m pral di w la, ap vrèman bon, man. Just trè serye. Salut ankò. Kòman w rele? Mwen menm se Atis Jacques, ou menm? Se Dayou. Oh, Dayou, ou vrèman bèl. Mèsi. An pasan, se pou la premye fwa m wè w nan zòn nan? Non, m toujou pase la wi. E ou m pa wè? Bon. M konn pase la men pa souvan. Ah bon? Waw. Ou vrèman bèl men. M ka jwe w cheri? Kòman? M ka jwe w? Kòman sa? Pase depi m annik wè w m santi ou nan sans mwen men. Ou kwè w ap kapab? Oh, m ap kapab wi. Ah bon? Yeah. Kisa m ka fè? Ban m di w, m ka gen nimewo w? Kòmsi sa w fè menm chita la, chak lè yon fi pase, di l ou ka. Non, e pa sa. Ou wè ou konn pase la, ou pa janm jwenn mwen, men e premye fwa ou wè m la. Se jis ke, e jis chans mwen bèl. Petèt e desten. Ou vrèman bèl. E m kwè m ap ka ba w tout bagay menm. Yeah. M vle yon machin. Machin? M ap reyalize sa nan 2 zan. 2 zan? Oh, depi w avè m epi toutan n ap ansanm, bebe. M ap gentan jwenn yon pakèt lòt nèg ki pou ban m machin. Pandansetan w pa janm konnen, m ap gade ki jan de moun ou ye, m ap jere w menm. Ok, pran nimewo a m prese. Enben ok. Kèt, ou mèt ban mwen m ap kenbe l. Franchman. Bon, m sou li nan zòrèy. Waw. Ban m di w, m ap rele w, m ap ekri w. Dakò, m ap tann ou. Enben ok. Mwen ale. M sot soti. Dakò. Bye. Bye. Sa, se ka machin. Alò l gen mari frè. M pral pran san m devore l. Mwen menm li pa konnen. Bouch la blanch mezanmi, bouch la blanch! Atis! Silvouplè frèm. Sa k pase menm? Yon bagay non, silvouplè, m te ka nan plas ou, m te ka nan plas mwen, silvouplè. Ban m di w yon bagay baz. Silvouplè, pa lojik pou w fè avè m la, si m te gen pa t ap mande w. Please. Kèt, ti jèn tankou m ou ye menn, gen lòt bagay ou ka fè menn. Ou menm, ou menm sa w fè? Sa w fè? Sa m fè? Ki fwa w pral ban mwen? M gen lajan. Pran kòb sa baz, m ap ba ou l. Ban mwen l. Achte dlo oubyen w al vann sèl. Men m pa ta swete w al vann sèl la paske m ka pa wè w. Men, fè m pa wè w la demen tande papa. Ah, pa gen cho. Ti jèn w ap mande menn. M ka yon lòt kote, men w p ap wè m la demen. Woy, sa e pa Madjey? N ale. Zanmi sa yo, tan yo renmen ranse. Ey, bebe, kot mari w la? Jacob. Ah, li poko vini. Oh, frè pa m, silvouplè. Cheri pa sou, cheri pa sou. Kòman cheri? Sa w fè la? Kòman sa m ap fè a? M ap mande ou. Mande w ap mande la? Oh, enben e trip ou vin trip sou mwen. Mande avè w wa ban m 5 goud tou monchè. Ki bagay misye yon nèg vin fè yo deplase tande papa. Pa entwodwi nan kout de wa tande frè m. Jèn gason pa chache yon bagay ou fè. Pa gen twòn, pa gon sèl twòn la pou de wa frè m. Deplase w la papa, gade yon tenten mesye. Sa moun yo ap fè m la? Kot sa wap fè la pou yo gentan rayi w pou li fò w wè plas yo gentan la. Gade yon tenten mesye. Ah, kòmanse pran lè la, jounen pa pase menm. Jounen acheve. Ouh, kanmenm fè kòb spaghetti a wi. M kite fi an lakay la mezanmi, banm gentan kouri ale tande. Li al wè l grangou la wi, depi maten l pako manje. Peyi sa, si w pa met grenn nan mouda w papa. Ah, pa fin ta cho non. Ale. Mèsi Senyè. Fè m fè 25 dola kanmenm. Poukisa Dayou, poukisa? Bon kounya la ou pral di m e pa vre. Nou menm fanm e konsa nou ye menm. E sa w pral di? Jenòm, sa w ap fè la? Pou mizè m ap pase, m pa kwè si w te konnen w t ap fè sa w ap fè a la non. Sa Jakòb gen la? W ap konn sa Jakòb gen la ou menm. W ap konn sa Jakòb, ou pral konn sa Jakòb gen la wi. Si w te konn mizè m t ap pase bò lari a. Poukisa Jakòb? Pou m antre a yon bagay pou manje, ou pa t ap janm fè sa w fè a la. Kisa m fè la? Ou konn sa k pase? Ale. Sa m fè la Jakòb? Jenòm al lakay ou. Al lakay ou jenòm. M mèt al lakay mwen. Ou mèt al lakay ou menm. Eh, kouzen m nan pa fè yon pa la. Kouzen w nan pa fè yon pa? Wi, ou tande. Ah, enben wè, atansyon mò t ap bay kouzen w la, si w te ban mwen yo, m t ap wè m bon pou ou. Kòm se fanmi w ki bon pou ou, al jwenn fanmi w. Sa m te ye la? Al jwenn fanmi w. Gade m pa nan tenten non. Ale, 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 ale. Ebyen men, m ale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bon, di l ale, ou fout kenbe. Tann mwen, tann mwen fin pale avè w. W ap tann mwen fin pale avè w. Ale, e. Tann mwen fin pale avè w. Demwazèl, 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 ale. Jounen an pa bon pou ou nan lari a. Demwazèl, ale, tande. Ale pou mwen, tande. Ale pou mwen. Gad figi l, bon sa sa ye la. Nève m la, w ap fout yon kout chèz la. Sa te nève m ta ale a. Depase w. Sa w fè m ta pran travo la. Bon cheri. Yon vye fanm. M pa te konprann. Sa l te ye la? Gade figi li, epi l fyè wi. E kouzen l. M pral fout plen fanmi tou. Lanmyann.